Fi an, li pa bay fi a valè, paske se fi an ki te, non, ebyen se sa m di w lan, se sa m di w lan, se sa. Flannè pa p wè l konsa. Menm, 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 menm. Fò w konnen tou pa gen anpil flannè. Non, e pa gen anpil. Fò w konn sa. Nan jenerasyon sa se mwen menm, Jonas, e baz la, Fresh, ou konprann? W ap pale, w ap pale lò la. Se, men moun, men moun, men flannè yo. Wi, alèz nou la. Men flannè yo, mezanmi. Wi, e nou menm. Dabò, Mwen vrèman kòmsi apresye deba a paske. Bon, sa w di an se toutafè nòmal. Nou pa ka konte, men m gen enpresyon yo anpil. Yo anpil. Gen moun se bag la k nan men l. Se bag la l pote. Se non mari an l pote. Pa gen maryaj. Pa gen inyon. Se sa k fè, pa kouri al marye pou sèlman pote yon bag, pou sèlman pote non mari w. Se kòmsi, wè gen moun k ap viv la nan maryaj, se kòmsi se te nan tan lontan, kote ke kòmsi se mari a ki gen pouvwa, depi w kite a mari an, w ap pèdi byen, w ap pèdi anyen, ou pa itil anyen. Se akoz de mari an ki fè w gen valè. Ou konprann? Se akoz de ou pote tèl non. Li sòti nan tèl fanmi, li te gen tèl eritaj, ou vin marye avè l, ebyen ou pote non an, ou konprann, yo. 2024 la pral antre, gen de moun fò depoze. Kòmanse depoze yo. Relasyon amikal initil yo, depoze yo. Pa son trè sou yo, ok? Relasyon amourez initil yo, pa son trè sou yo. Paske 2024 la pral antre la, fò ou antre danble nan 2024 la, ok? Antre danble avèk tout pwojè ou, tout planin ou, sa w pa t gentan fè pou fè yo, ok? Pa antre, se jan w te antre nan 2023 pou antre, epi sispann fè pwomès, sispann fè pwomès, paske lè ou fè pwomès yo gen tandans pa respekte yo. Bon, dèfwa w ap di, oh, chak ane, chak ane, yon sèl pwomès. Lè m antre nan ane sa, m pral sèvi Bondye pi byen, m pral fè tèl bagay, m pral mete biznis lan sou pye, anyen, nad marinad. Sispann fè pwomès, aji. Sispann pale, poze aksyon. Aji. Ok? Poze aksyon, aji. Paske lè w ap aji an, se aksyon k pral pale pou ou. Se aksyon k pral pale. Ok? Epi si w ta pale tou, li ap mache avèk aksyon. Men si w pa janm poze aksyon, kisa sa sèvi? Non. So, konseye nou, pa fè eksè, pa bwè avèk eksè, paske fòk nou kontwole tèt nou, pa vre, Jonas? Paske yon moun ka bwè la, Jonas, nan lari an la, li pèdi kontwòl. Men e sou li. Hein? Men o non de Jezi tou. Fò bwè 2024, hein? Du coup, ou konnen nou renmen w, se paske nou renmen w, nou toujou vle pou la avèk nou, ki fè nou ba w konsèy sa yo, paske nou pa vle pou w mouri kounye an. Ou poko ka mouri. Ok, men fò w pwoteje tèt ou. Fò w pwoteje tèt ou nan tout fason. Pwoteje tèt la nan tout fason. Non, se sa, paske pandan ou vle fete, pandan w ap chache pou wè kote plezi an ye, paske gen yon mizik ki m konn tande, e alò nan sans ke mwen di.